Mesdames et messieurs, salut! Jodi a ankò, mwen vin kontinye ti pawoli ke n te gen ansanm nan ti kozri ke n rele Delimite tèt ou. Sonje, Delimite tèt ou s on ti kozri ke m kreye ki divize an 3 pati. Premye pati a, kote mwen te eksplike nou kijan mwen te vin fè sou chèz woulant. Kote mwen te eksplike nou kijan sa te fè rive. Mwen te rive nan dezyèm epizòd la, kote mwen te eksplike nou tou kijan mwen te kòmanse ap rantre nan sosyete a. Kijan mwen t ap piti piti eseye entegre mwen pou m wè kijan mwen te kapab bay vi m yon lòt oryantasyon. Apre anpil desepsyon, diskriminasyon, imilyasyon, mwen t ap chèche gade kouman mwen te kapab viv. Viv nan yon fason pou m wè kijan mwen te kapab fè sosyete a, m ta kapab di, aksepte mwen, byenke se yon dwa ke m te genyen, ke m ta dwe genyen antanke yon moun k ap viv avèk yon andikap. Men, se pa konsa li ye nan sosyete pa nou an. Men, sepandan, mwen pa t kite sa a vini, m ta kapab di, kòm yon baryè nan tèt mwen. Mwen te kòmanse entegre mwen piti piti. Wi, mwen te sou de pye mwen. Epi, denkou, mwen vin pa ka mache. E se konsa tou mwen te vin genyen pou m rantre Etazini. Apre yon premye refi, anpil moun te di kote yo ta pral ba sa viza. Yo barase pye, yo barase lasal. Anpil moun te kontan. Mwen menm, sa pa t fè m ni cho ni frèt. Non sèlman m te nan peyi m, epi m te deja genyen yon bagay nan tèt mwen ki di m fè vi m nan peyi m. E se konsa, nan chèche, nan kreye, yo vin ban mwen viza. E se konsa, mwen pral kite Ayiti, mwen pral rantre Etazini, presizeman Miami, Florida. E se la a tou twazyèm epizòd la pral kòmanse. Mwen pral montre nou kijan pafwa sa anpil moun pran pou yon negatif kapab vin yon pozitif selon jan ou adapte ou, selon jan ou konsevwa lè choz, selon jan ou travay avèk menm difikilte sa a. Se pou sa, Motivasyon Plis ke m fè sa a, sa se pou ou, ou menm zanmi m, paske mwen menm mwen deja delimite tèt mwen. M ap envite w pran san w, gade sou chèz mwen an, sa ke mwen reyalize pandan ke anpil moun ki jwenn oubyen ki te jwenn posibilite sa a pa fè l. Yo prefere ap, m ta kapab di, blame tout lòt moun, blame sosyete, blame, m ta kapab di, fanmi yo, blame menm peyi. Poutan yo menm, yo pa janm wè erè ke yo fè nan chita tout lajounen ap chèche eskiz. Mwen menm, sou chèz mwen an, mwen pa t chèche eskiz. Mwen te jwenn yon opòtinite, mwen sèvi avèk chèz la kòm yon opòtinite. Dezyèm opòtinite ke m vin jwenn, se ke mwen rantre nan yon peyi ki bay tout moun menm opòtinite a. Se konsa, mwen kite Ayiti, mwen pral rantre Etazini. Yon lòt fwa ankò, non mwen se Pwofesè Benjamin Noël. E se mwen menm w ap gade sou ekran an la ki te sou de pye l. E se mwen menm tou w ap gade ki vin sou chèz woulant la. E se toujou mwen menm nan. Yon 14 me, nan èpòt Kap Ayisyen, mwen kite Ayiti, wout pou Laflorid. Apre yon ti tan anlè a, avyon ateri, mwen rive, yo di m se Fort Lauderdale. Moun mwen yo t ap tann mwen deyò a. Lè m soti, kontantman, anpil jwa, mwen wè fanmi mwen yo ke m pa t wè depi sa fè anpil tan. Se konsa yo mete m nan machin. Mwen nan wout pou nan kay kote yo ta prale avè m nan, kote yo rete. Sa vle di m potko konnen kote m prale. Se konsa mwen nan machin nan. Je m adwat agoch. Mwen pa anlè, mwen pa atè. M ap gade. Yo moute avè m. Gaz kole. Mwen tankou yon gwo kongo k ap rantre lavil pou lapremyè fwa. Poze kesyon pasi, poze kesyon pala. M te santi nan mwen menm se kòmsi m ta kapab di mwen rantre, mwen kòmanse yon lòt paj nan vi m. E se konsa, yon bat je, mwen rive. Yo di mwen rive North Miami nan 141. Machin nan kanpe, yo mete m atè, nou rantre andedan kay la. Apre anpil salitasyon, lamanjay, kè kontan, li vin aswè. Chak moun reganye chanm yo. Mwen menm, kote yo te prepare pou mwen an, nan ti chanm sa a, te gen yon televizyon. M pa bezwen di w, nwit sa a pase m devan televizyon an. Remote control nan men m ap chanje kannal pou m ka wè sa k ap pase. Menm lè m pa t konprann anyen, m ap gade imaj. Se konsa mwen al dòmi bò 3 zè edmi di maten. E se konsa tou, woutin nan vin ap kontinye. Mwen Miami, Etazini, Florida. Apre yon 3, 4 mwa, mwen kòmanse ap konprann kijan nan poze kesyon, kijan peyi a fonksyone. Se konsa mwen vin aprann ke tout moun gen menm opòtinite. Pa gen sesi si w sou yon chèz woulant, pa gen sesi si w se yon ti kokobe, pa gen sesi si w pa wè, pa gen sesi si w pa tande. Tout moun gen menm opòtinite. Tout moun gen menm dwa, tout moun gen menm devwa. E se konsa, mwen di, si se konsa, mwen pral pwofite, mwen pral pwofite, mwen pral pwofite. Fòk mwen di nou tou, mwen pa t rantre isit Etazini avèk yon chèz woulant. Se pandan m nan 141 an, yo lwe yonn pou mwen pou 42 dola chak mwa. E chèz sa yo te lwe pou mwen 40 dola chak mwa, li te sanble yon chèz konsa. Li te trè lou pou manevre, e se li ke m te genyen. Se li ki te pye m. Se konsa, yo mennen m nan yon lekòl pou m al aprann anglè. Se te North Miami 135. Pandan m ap aprann anglè nan North Miami 135, e fòk mwen di nou, de 135 kote lekòl sa te ye a, mwen menm mwen te abite nan 141. Sa vle di, se pouse m te konn pouse tèt mwen 5 jou pa semèn pou m te ale. Pafwa, chèz sa w ap gade la a, li konn twò lou, si lapli tonbe, li konn glise nan men m, mwen ka pa ka pouse li. Mwen konn awoyo, men piske m te gon bagay nan tèt mwen, m te gon rèv, m te gon vizyon, mwen kontinye. Pafwa, de zepòl mwen fè m mal anpil. Pa mande Bondye si chèz sa, ti wou devan an ta tonbe nan ti pil sab, kòm sa te rive m plizyè fwa. Se nan goumen pou m sòti, pou m vanse, ale retou. Sa vle di, de 141 a 145, n a fè ti kalkil la pou nou wè konbyen fwa mwen fè li, konbyen fwa tou mwen kanpe nan wout pou m poze, pou m pran yon ti poz, pou m respire, pou m vanse. Se konsa, mwen vin ale nan yon lòt lekòl ki rele Lense. Se lè sa mey aprann anglè toujou, li menm li te bay plis tan. Sa fè mwen vin al lekòl de fwa pa jou. Mwen al Lense nan maten, lè yo depoze m lakay la, kounye a mwen ale North Miami kounye a dans la soirée. Fòk mwen di w, nèg gen yon anvi, kòmsi m anvi fè jou yo pase vit. Pou tout tan ke m wè m te pèdi yo, pou m ratrape yo. Se konsa, ale nan North Miami aswè, ale nan Lense nan maten, tout sa se te pou aprann anglè. Se konsa nèg koumanse ka wè kèk ti bagay epi li entèprete l, sa vle di lang lan koumanse ap rantre malman sou mwen, m rantre tou granmoun. Aksan mwen byen di, lesansyèl se konpreyansyon an peyi sa bezwen. Mwen kòmanse konprann e se konsa mwen rantre nan depanaj nan North Miami an, depane konpitè. Sa vle di, nan aswè, mwen nan depanaj nan North Miami, nan maten, mwen nan Lense ap kontinye anglè. Fòk mwen di nou tou, nan North Miami an, mwen te vin gen de twa zanmi ki te vin nan lekòl la tou. Mwen vle pale de René, mwen vle pale de Belizaire, mwen vle pale de Manikis, ki pafwa tou konn depoze m lakay mwen, paske nou te vin fè yon ekip. Sa te vin ban m yon ti soulajman. Men pafwa tou, si lè lekòl la rive, mwen poko wè yo, mwen pa tann yo non, mwen vanse. Si yo jwenn avè m nan wout, nou ale ansanm. Men anyen pa t ka kenbe m paske m te gon rèv, mwen te gon vizyon. Se konsa nan LNCA anglè m koumanse ka monte bwa. Epi mwen mande LNC se yon lekòl teknik ki genyen ni langlè, ni anpil lòt metye ke ou ka aprann. Se konsa, yo pase m yon egzamen, yo mande m ki metye m vle aprann, mwen di konpitè. Fòk mwen di nou konpitè fèk ap parèt nan epòk sa yo a, byen danble m ap pale de ane 95. Se konsa, mwen rantre nan LNCA kòm etidyan anglè, epi pandan mwen la a, mwen tou fofile m, mwen rantre nan metye. E metye sa m t ap aprann nan, te gen yon kote, yon òganizasyon ki t ap peye kou a pou mwen, te gen yon lòt òganizasyon ki t ap ede m ban m mwayen transpò. Sa vle di, moun yo òganize yo pou yo ede youn lòt, pou yo ede sa k pi fèb yo, pou yo ede pi piti yo, sitou si w konnen sa w vle. Se konsa mwen nan LNCA, nèg ap vanse, nèg ap vanse, nèg ap vanse. Mwen nan konpitè, lè m nan klas, mwen toujou fini devwa anvan tout moun. Lè konsa, pwofesè a konn chita, li voye m al ede lòt etidyan yo. Sa m konn fè, sèke mwen pa janm gen tan pou m ouvè liv, paske mwen te kwè nan pratik. Pliske m gen tan devan nan ede lòt etidyan, m ap vanse pi fasil toujou. M ap vanse pi douvan. Yon bat je nan LNC, mwen gradye LNC. Mwen te meyè etidyan nan epòk sa a. Ou kapab wè, 98, mwen gradye nan LNC kòm yon moun ki kapab manevre lojisèl yo nan application. Lè sa se te Lotus 1, 2, 3, Windows 3.1, Windows 3.1. Sa vle di, nou wè sa fè lontan. Wi, mwen nan domèn sa kèk jou. Se konsa, mwen nan LNC, mwen gradye LNC. Kounye a la, mwen gentan ap panse a lakay, kijan e ki kote m sòti e ki kote kounye a m vle rive, ki kote m ka rive. M ap gade mwen k ap gradye, menm kote a tou, avèk moun ki konn pale avè m, k ap esplike m kijan sistèm sa fonksyone. Mwen di non, mwen p ap rete la. Sa k pi bèl la, sèke pandan m fin gradye l'ENSE, mwen te tèlman bon nan epòk la tou, l'ENSE te tou anplwaye m. Sa vle di, mwen pa etidyan ankò, kounye a m se yon anplwaye. E m sonje, nan libreri l'ENSE an, te genyen 5 konpitè prèske pou tout lekòl la. Anpil etidyan konn kanpe nan lin pou yo fè yon 15, 30 minit. Mwen menm, sa m te toujou konn fè, mwen te toujou asire m ke m se dènye etidyan an. Sa vle di, tout moun pwale, sa vle di m ap gen plis ke inèdtan, dezèdtan, twazèdtan. Mwen la jiskaske yo pral fèmen. Sa vle di mwen te itilize konpreyansyon mwen pou m te di si se konsa, kite m pase an dènye. Lè sa a, m a gen tout lèz kò mwen pou m vanse, pou m pratike, pou m pratike, pou m pratike. Se konsa mwen se anplwaye l'ENSE. Ou pa kapab imajine sa k ap pase nan tèt mwen, sa k konn pase nan lespri m. E se konsa tou, avèk yon rèv byen planifye, an 99, mwen pwal kite l'ENSE, mwen pwal fon lòt chemen, kote mwen menm nan chèche, nan poze kesyon. Yo di m gen teknik, gen kolèj, gen inivèsite. Sa vle di jan yo divize yo isit lan, li pa prèske menm bagay avèk lakay. M di oke, kounye a, piske m deja nan l'ENSE an e ke m gentan fini avèk l'ENSE an nan pati sa a, m ap travay se vre, mwen pa t kite travay ke m t ap fè a, ti lajan an te bèl pou m di, oke, m rive m kanpe la. M di non, m s on nèg ki gon vizyon. M te gentan bay tèt mwen yon rèv. M di, m ap vanse. Se konsa, mwen antre Miami Dade College an 99. Lè m rive Miami Dade, mwen ale nan depatman teknoloji an. Avan, ou konnen fò w fè tout pwosesis pou w register, pou w antre tankou etidyan. Epi, etandone m te rantre avèk yon bon ti anglè sou mwen, mwen pa t tèlman tonbe twò ba. Mwen te rantre nan dènye, anvan dènye klas pou rantre nan klas kolèj. Epi, trimès pwochen, yo ban m egzamen, epi m pase l kounye a m ka rantre nan kolèj danble. Se konsa, youn nan klas yo, fò m t al wè depatman teknoloji a pou m te pran klas sa a ki rele CGS 1060, ki se CGS 1060, se non kou a. Men kou sa a, vin twouve ke m konnen l deja depi nan l'ENSE, sa vle di m ap soti l'ENSE avèk tout foug teknik mwen sou mwen nan teknoloji. E pa bliye, bagay la ponkò te gaye konsa jodi a, jan l gaye a. Epi, nan pale pale poze kesyon, yo di si m konnen tout aplikasyon sa yo a, m pa bezwen chita nan klas la pou m fè 4 mwa prèske a. E m kapab pran tès final la, yo rele sa CLEP. Yo ban mwen tès final la, mwen pase l, sa vle di m gentan gen kredi ki chita la. E menm kote a tou, yo di m, èske m ap travay? M di non, mwen p ap travay. Epi depatman an tou anplwaye m. Yo voye m nan kote, nan lab kote kolèj la resevwa tout etidyan pou ede yo. E se konsa, mwen soti l'ENSE avèk tout foug mwen sou mwen, mwen etidyan kolèj epi mwen tou ap travay. E mwen prèske fè pati de ekip ki responsab yon lab ki gen prè de 300 òdinatè moute desann, e mwen te gen anpil metriz pou baz de done, database, ke m te sèl moun tou nan epòk la ki te metrize l nan fason sa. Sa fè mwen te vin popilè anpil nan epòk sa a, nan zòn sa a, nan Miami Dade College, nan epòk sa a. Se konsa nan vanse vanse, vanse vanse, fòk mwen di nou, li pa t fasil. Li pa t fasil, li pa t fasil. Pou m ap monte desann chak jou. Pafwa, m gen klas, konn gen klas a 7 è di maten. Pou m ap rantre lakay prèske minui edmi. Mwen sonje, yon fwa mwen rive lakay, mwen te abite nan yon edifis ki gen 7 etaj. epi asansè a pa travay. E m nan setyèm etaj, e yo deja depoze m. L ap pike pou 1è di maten. E m soti lakay mwen nan epòk sa a vè 5è di maten. Li pa t fasil. Se yon zanmi ki pa t zanmi yon moun ki te nan edifis lan, nan bilding nan. Lè l desann, li salye mwen, mwen salye l. Apre sa, l retounen monte, li chèche kèk lòt zanmi met ansanm avè l, yo monte m anlè. M di l mèsi, m di Bondye mèsi. Nan demen ankò, lè m te resi moute anlè, li te prèske 2 zè. Lè sa a, lè m monte pou m chèche yon ti bagay pou m manje, paske sè m Dani te deja ap dòmi. Fò m fè devwa. Fò m leve nan maten a 5 è edmi pou m deja anba a lè bis la vin chèche m pou l jwenn mwen. Paske si l pa jwenn mwen, li pral kite m. Bagay yo pa t fasil. Men rèv la te pi gwo ke yo tout. Se konsa, m ap vanse nan Miami-Dade. Bagay yo pa t fasil, men pliske m te konnen sa m vle, pliske m te gen yon rèv, pliske m gen yon pwen ke m vle fè, pliske m gen yon bagay ke m vle pwouve, mwen pa t gade dèyè, mwen te vanse devan. E se konsa, de Miami-Dade, mwen vin gradye. Mwen gradye Miami-Dade premyèman an 2002 avèk yon associate nan rezo, Network Specialist, nan Miami-Dade. Apre sa ankò, mwen rete fè rès klas yo, toujou anplwaye Miami-Dade. Se konsa tou, piske m gradye kounye a, yo mete m nan yon lòt depatman tou, ti bagay la ap monte tou, ou kapab konprann sa m vle di. Lè sa a, nèg koumanse ap pran echelon. Se konsa mwen vin gradye Miami-Dade avèk yon associate ES. Men m ap kontinye batay la paske l pa t fini la. Paske mwen poko te kontante toujou. Paske gen posibilite a, anyen pa ka kenbe m. M di se vanse pou m vanse, vanse pou m vanse, vanse pou m vanse. E tout eleman sa yo a, zanmi m, mwen panse nan moman sa la, ou kapab fè yon ti retoudaj nan espri ou pou wè chans ke ou kite pase. Men ou pa oblije nan rete nan gade dèyè toujou. Gade kijan ou ka itilize prezan sa la nan moman sa la pou wè kijan ou ka rekòmanse. Paske li pa janm twò ta. Li pral twò ta, se lè ou di ke l twò ta. Li pap janm twò ta. Se konsa, mwen Miami-Dade toujou. M ap kontinye kòm etidyan. Mwen toujou anplwaye. Yon bat je, mwen gradye Miami-Dade, dezyèm gradyasyon m nan CIS, Computer Information System. Kounye a m pral transfere nan inivèsite. De zewo, kounye a m pral nan inivèsite. E se konsa, de Miami-Dade, chak aprèmidi a 5 è 40, pou m ap kite lekòl la, pou m ap vanse, pouse yon kote, m al yon kote yo rele Devi. Sitou nan aprèmidi, anpil trafik, li pa t fasil, e fò m pase lakay dè yon ti manjay avan pou m wè si m ka gentan rive nan klas bò vè 7 è, 7 è 10 yo konsa, klas kòmanse. Nan moute desann, nan aktivite sa a, m fè 2 aksidan, men anyen pa t ka anpeche m pou m vanse pi douvan. Anyen pa t ka kenbe m pou m gade dèyè, se devan. Gen yon aksidan, m sonje m te gen yon egzamen. Apre tout lè fòmalite, pike al lekòl. Fò w konn sa w vle. E se nan espri sa a, Motivasyon Plis, mwen kreye l pou m kapab ede w konprann reyalite a pafwa se nou menm pou ki kreye li. Se nou menm pou ki fè l vin verite. Se nou menm pou ki vin fè l reyalite. Ti opòtinite ke ou jwenn nan, maksimize l. M te kapab chwazi ret lakay mwen. M te ka pran pretèks chèz mwen an. Men non. M di non. Opòtinite sa a peyi sa a bay la, fò m pwofite de li. E premye kote m t ap travay nan l'INSEE a, m pa t rete pou m di m te kontante, m di non fò m vanse pi douvan. Se konsa, kounye a, mwen se etidyan FAU, Florida Atlantic University, kote m ap fè yon bachelor. E li pa t fasil. Li pa t fasil, li pa t fasil. Men, kòm ou kapab gade la a, pa fasil ou pa, van ze mare, sere dan, pafwa ale san manje, pafwa ale tou fatige, w ap voye kout tèt pandan pwofesè ap pale, w ap dòmi, men ou te gen yon rèv. Rèv la, se li k ap gide w, se li k dwe gide w, se li k te gide m. Kòm ou kapab wè la, van ze mare, m bwase chèz mwen, diplòm mwen nan men mwen, mwen gradye. La m pati pou twa. Yon diplòm teknik, men non, m gentan pati pou kat. Yon diplòm teknik, de asosye, yon bachelor. Sou chèz la. Mwen pa t kanpe la. Mwen pa t kanpe la. Aprè m fin sòti FAU, m di genyen toujou, si genyen fò m jwenn. Wi, yo di genyen toujou. Kounye a m pral chèche yon jan, m pral ranje kò m. Avèk tout sakrifis, avèk tout difikilte, avèk, m ta ka di, tout pwoblèm ou panse ou konnen sa ka pote. Lè w ap pale de inivèsite, ou p ap pale de ti bagay piti kounye a la. M sonje, mwen te gen yon klas kote mwen pa t ka pran egzamen. Yon jou samdi, kote lè m te di pwofesè a sa, m pa konnen se te pou l te pini m. Li te ban m yon egzamen pou m te pran l nan lè m vle, men l te ban m 2 jou pou m te ba l 28 paj èse. Men se sa yo toujou di, menm lè mechan an vle konnen ke ta met nan tèt li pral pini w, men Bondye te deja fè plan pou l delivre w. Paske li pa t konnen si m s on ekriven, li pa t konnen si m s on powèt. Ekri pou mwen s on bagay rapid. Li te ban m 2 jou, nan mwen de 2 zèdtan m te deja fini 28 paj. M te menm bay 28 ak degi, men m te oblije tann dènye prèske inèdtan nan dezyèm jou a pou m te soumèt li. Li pa t fasil, men pa fasil ou pa, m te konn sa m vle. Se konsa, chèlbèman, mwen te gradye Saint Thomas University avèk yon metriz nan edikasyon espesyal. La a m deja ap panse pou peyi m, pou m retounen lakay, pou m al bay kout men pa m. M al fè yon metriz nan edikasyon espesyal. La a m sonje, nan epòk sa a m pa t tèlman pote m byen tou. Maladi ou pa, pa gen anyen ki ka anpeche m. Pa gen anyen ki ka kenbe m lakay. Menm si w tande m ap soufri depi lè travay la rive, depi lè lekòl la rive, fòk mwen ale. Se yon responsabilite ke li ye. Lè responsabilite a se ou ki dwe anfas li, se ou ki dwe pran l, ou pa ka kite moun ap pran l pou ou, aprè pou ba moun pot chaj pote. Mwen menm, mwen genyen tout eskiz nan mond lan pou m pa t reyalize anyen, pou m te jis ret yon kote y ap ban m ti manje ak ti dlo. Mwen gen eskiz sa. men m pa sèvi avè l. Mwen ale odela. Se konsa mwen gradye Saint Thomas avèk yon metriz. Ou te kapab di tèt ou, petèt sa sifi pou mwen. Men mwen di non, gen posibilite toujou, fò m vanse. Fò m vanse, fò m vanse. Tout sa yo, se pou m ankouraje w zanmi pa m. Mwen pa konnen nan ki sitiyasyon w te kapab twouve w nan moman sa a. Mwen pa konnen ki pwoblèm w ap andire. Mwen pa konnen. Si pwoblèm nan rete etènèl nan ou, sa se yon chwa. Konsa tou ou ka fè chwa a pou delibere espri ou. Delibere ou pou wè kijan. Kijan pou regle kichòy. Pou wè kijan ou ka ede yon lòt kreye kichòy. Paske nou chak ki la a, nou responsab pou n fè yon bagay sou tè sa. Ou pa la pou granmesi. Mwen menm, Bondye pa kenbe m an vi pou granmesi. M ap sèvi avèk prezans mwen pou m fè pati pa m nan. Se konsa, apre premye metriz mwen, mwen deside vanse toujou. Mwen al fè yon lòt dezyèm metriz nan DeVry University Miramar nan Information System Management, konsantrasyon jesyon de pwojè. Tout sa yo, se paske m gen yon lòt vizyon. M te gen yon lòt plan, yon lòt pwojè nan tèt mwen. Tout sa yo, se Ayiti ki te devan m. Se Ayiti ki te nan tèt mwen. Paske m toujou di, reyalite a se ke si ou devan, gade dèyè. Pon an pa oblije kraze. Oubyen menm si l ta vle kraze, an nou met men ansanm pou n kenbe l, pou n vanse. Nan kontèks sa a, m al fè yon dezyèm metriz. Non sèlman m al fè yon metriz, yon dezyèm metriz, pou m montre lasosyete ke reyalite lavi a, li pa chita nan ak kijan w sanble, ak ki moun ou ye. Li chita sitou, sitou sou kisa ou ka pote nan mond lan pou fè tan pa w la. Kisa ou ka pote kòm chanjman. E ou pa bezwen ni sou de pye, ni sou chèz pou w ka pote chanjman sa a. Lesansyèl ou dwe moun. E moun, se pa lè w de sou de pye w, se pa lè w ka tande, se pa lè w ka pale sèlman ou moun. Depi w moun, depi w ka konprann lavi, depi w konprann wòl ou nan sosyete a, sèke ou deja moun. Mwen menm, antanke yon Ayisyen ki rantre nan yon peyi dopòtinite, mwen wè sa m te ka fè, mwen jwenn posibilite a, mwen fè yo. E se konsa tou avèk lòt moun nan lespri m, lòt moun pou m kapab ede yo nan yon fason, fò m mete tèt mwen nan yon nivo. Se konsa mwen al pran yon dezyèm metriz nan management jan w ap gade la a. E sè m sa a ki akote m la a, dam sa a, se sè m. Li rele Dani. Depi nan premye epizòd la mwen te pale de li e mwen te pale de li tou nan dezyèm epizòd la, ke apre Bondye, se li ki ban m lavi. Se sa k fè ou menm, pa janm bliye kote ou sòti. Toujou aprann di mèsi. Sonje moun ki te la pou ou, pou di yo mèsi. San yo, ou pa t ap ka sa w ye jodi a. Aprann di mèsi. E ou pa dwe engra. Toujou sonje, pa gen yon moun ki rive sou latè sa a san ke pa gen yon lòt moun ki te bay yon kout men. Sonje sa ou menm ki panse ou se tout bagay, ou se tou pwisan, ou pa bezwen moun. Oubyen ou te kapab wè m sou chèz mwen an, di m sa se yon ti kokobe, sa m pral fè avè l, sa m pral di avè l. Oubyen w gade lòt la, sa w pral fè avè l, sa w pral di avè l. Byen ke nan ka pa m nan, ou p ap ka di l ankò. Paske m gentan mete m nan yon nivo ki tèlman wo, fò w ta fè plis ke sa pou w ta ka wè l nan fason sa. Se sa k ap fè m toujou ankouraje tout moun. Chèche sa ki meyè a. Ou dwe kòmanse tou piti. Tou piti epi w ap grandi avè l san pretansyon avèk yon espri sèvitè nan tèt ou. Toujou sonje kote ou sòti. Toujou pran san w pou di mèsi. Mèsi, mèsi a tout moun. Kèlkanswa nivo a, kèlkanswa sa moun sa a te ka fè pou ou, sonje e aprann di mèsi. Apre Bondye nan syèl la, sè m sa a, se li k ban m lavi. Natirèlman, mwen gen anpil lòt zanmi, anpil lòt fanmi ki te la pou mwen. Men, sè sa a, sè sa a, sè sa a, mèsi. Zanmi, mwen genyen yon lòt metriz, sa fè 5, m ta kapab di. Yon teknik, 2 lisans, yon batchelè, 2 metriz. Wi, m travay di anpil sou chèz mwen an pou m rive la kote m ye a. Mwen fè sa a se nan optik pou m motive w davantaj. Pa pran pretèks. Non, se pa fanmi w ki fè ke w pa reyalize anyen. Se pa peyi, se ou menm. Ki desizyon w pran avèk opòtinite ki te vin devan w nan? Li te twò piti? Epi w ap di se lòt moun? Non. Fò w aprann pran responsabilite w pou w pa rekòmanse ankò. Paske blame tèt ou se premye bagay pou w aprann fè, konsa sa pral ede w vanse. Mwen menm mwen pa janm pran okenn pretèks. Gon bagay ki di, pretèks jodi, responsabilite demen. To ou ta, pretèks ke w ap pran jodi a, l ap vin anfas ou demen kanmenm. Mwen ankouraje w delimite tèt ou. Chèche yon bagay ki kapab ede w. Chèche oubyen mande konsèy, pale, itilize konpreyansyon w. Genyen anpil bagay ki ozalantou w ke w kapab fè tounen yon opòtinite. Mwen menm opòtinite pa m nan, se te chèz mwen an. Mwen fè chèz la tounen yon sòt de motivasyon pou motive m davantaj chak jou. M sonje nan 141 e nan chèz, premye chèz la m te montre nou an. Epi m toujou wè nan televizyon gen yon seri de moun ki kapab e flip, y ap wil sou chèz la. Epi nan pa dèyè lakay la, m gade anwo, m gade anba, m di kite m fè yon ti wil tou. Se gade m gade, m anba chèz la sou do m. Sa vle di l pa t pou mwen, sa pa pou mwen, m pa kapab. Non sèlman sa, se paske tou, mwen pa gen yon deksterite ladan l. Sa vle di m chèche yon jan, pandan chèz la fin sou do m atè a, m chèche yon jan, m reranje kò m, mwen remoute sou do chèz la ankò. Se pou m di w, gen de ba, gen de wo. Kouto w se pou ou li ye, li blese w. Siye l mete l nan pòch ou. Se chèz mwen, li flanke m atè. Mwen chache yon jan, mwen rebrase pye m ankò, mwen monte sou li. E jodi a, li fè m sa m ye jodi a. Chèz mwen an apre Bondye, apre sè m nan. Se konsa mwen gradye DeVry avèk yon dezyèm metriz. Yonn nan sa yo pa monte nan tèt mwen antanke m ta ka di mwen deja odela antanke moun pou wa pa kouzen m, prezidan pa bòpè m. Non. Se jis se te yon rèv. Pou m te montre tout moun ki te di m pa t ap janm anyen yo, pou m te montre yo ke lavi a, Lè ou di li fini, Bondye di w vanse, paske rèv la nan ou. Bondye ba w kapasite a pou deside sa w vle a, Bondye ap mache avè l. Si w pa vle regle anyen, Bondye la avè w. Si w vle regle kichòy tou, Bondye la pi rèd avè w. Dayè nou fèt a limaj li. Gen de bagay nou pa reyisi, se fòt pa nou. Mwen menm, mwen fè tout sa k te posib pou m rive la kote m ye a. Li pa t fasil. Sa vin ban m yon sòt de, m ta kapab di, diyite ekstra. Yon pèsonalite ekstra. Non pa pou m ta kapab di mwen plis ke yon lòt. Non, se jis pou m motive yon lòt ki di si Mesye Noël ka fè l, m ka fè l tou. Nou ka pa genyen, nou ka pa jwenn menm opòtinite a. Sepandan, ti opòtinite ke w jwenn nan, maksimize l. Sonje, depi nan dezyèm epizòd la, mwen te kòmanse ap chèche wout depi Ayiti. Sa vle di depi Ayiti m te deja fè siksè nan tèt mwen. Peyi a vin ban m posibilite a, mwen vanse ladan l, mwen fè siksè avè l. Se mwen k deside. Sa vle di, desizyon an se nan men w. Se pa peyi kote yon moun ye ki fè l reyisi. Se moun nan ki reyisi pou tèt li, se pa peyi a non. Wi, gen peyi ki bay plis opòtinite, ki pèmèt moun nan, yon moun reyalize yon bagay pi vit. Men depi w vle, piti piti gen bagay ou ka reyalize. Pretèks jodi, responsabilite demen. Mwen menm, apre ke m te fin reyalize tout sa yo a, m sonje te gen yon konseye ki te di m konsa, ki te mande m kisa m te vle aprann. E lè m te di l mwen te vle fè, mwen te vle vin pwofesè, li te ri m. Se pou m di nou, kote menm moun ki la, ki klase pou ta ede nou an, se li ankò ki pral eseye mete nou anba. Li jis gade m, li tonbe ri. Non sèlman paske m sot Ayiti, se kounye a m konprann se yon sòt de diskriminasyon ke l te ye. Non sèlman m sot Ayiti, m soti Ayiti tou granmoun, anglè m nòmalman li p ap janm rafine tankou yon timoun ki fèt isit. Li gade m fiks nan je, li ri m devan m, li di m li pa wè m sa. M di a bon? Se kòmsi konseyèz sa a, se te yon sòt de, m ta kapab di, se sòt de, m pa konnen, se yon sòt, li ban mwen yon sòt de angouman pou m vanse, pou m di sa k fè m bezwen wè, sa k fè m pa ka fè sa a. Wi, nan travay di, non sèlman m te vin pwofesè, e mwen te anseye ni nan primè, ni o nivo kolèj. Mwen se pwofesè Benjamin Noël. E ke m te gen kouraj tou yon jou al nan ofis li. Lè l wè m, l ale pou l di Benjamin kijan w ye, m di a non, fè yon ti kanpe. Non sèlman se Mesye Noël, epi se pwofesè Noël. Li di m kòman? M di wi. Sonje tèl dat, tèl dat, men sa w te di m. Li gade m nan je fiks, epi l al nan ofis li. Epi li mande m èske m gon, èske l gon bagay ke l ta kapab ede m avè l. M di l non, m te jis pase wè w pou m te konnen kijan w ye. Epi li gade m, mwen vire do m. Nan lavi sa ankò, zanmi m k ap tande m la, limit lan se nan ou menm. Se sa k fè m ap di w jodi a, delimite tèt ou. Delimite tèt ou. Delimite tèt ou. Chwa a se nan men w ke li ye. chwa a nan men w. Èske w pral kite entèl di w pa kapab, pandan ke tout potansyalite a nan ou? Zanmi sa k te fè w kado X oubyen te fè w kado tèl bagay, kisa w fè avèk li? Se te opòtinite a, wi, ki te vini. Ou te gaspiye l? W ap tann yon lòt? Pretèks jodi, responsabilite demen. Mwen menm, tout sa k te vin sou wout mwen, mwen itilize tout. Menm lè li te vin nan negativite, mwen sèvi avè l, mwen fè l tounen pozitif pou m vanse. Paske lavi a, lavi a, si nou konprann li byen, n ap wè ke l byen, ke l mal, nou gen yon pa de responsabilite ladan li. Ki desizyon? Se konsa, lè mwen fin rive, m ta kapab di, fè siksè pou tèt pa m nan sans sa a. Siksè, ankò, medam e mesye, siksè pa vle di anpil lajan. Siksè tou senpleman vle di soti de yon pwen a yon lòt. Natirèlman, li akonpaye, gen anpil moun ki akonpaye l avèk anpil lajan, ki gen vin gen anpil kòb tou. Men siksè, se soti de yon pwen a yon pwen. Mwen menm, de kote m wè m soti a, a kote m rive kote m ye jodi a, wi mwen m s on nèg ki fè siksè. Eseye konprann li tou, w ap wè kote siksè m nan soti. De zewo a kote m ye la a, wi, m fè siksè. E m di Bondye mèsi chak jou. Mwen di sè m, fanmi mwen ak zanmi mwen di yo mèsi chak jou pou wòl yo te jwe nan vi sa a, nan vi m, pou sipò yo, pou kout men pa yo a. Pou kout men pa w tou, ou kontinye ban mwen pandan ke w ap tande m la a. Se konsa, vi sa a, nou chak ki la gen yon responsabilite. Responsabilite ke n genyen an, se pou n ede lòt vanse. Paske kanmenm si w sou tè a, gon rezon ki fè non sèlman ou la e ke Bondye kenbe w an vi pami tout lòt ki pa gen menm chans sa a. Kisa w ap fè avèk li? 24 sou 24 plezi? Oubyen 7 sou 7 plezi? Chwa a nan men w. Lè sa pase mal, sèlman blame tèt ou. Jodi a, m ap di w, fè yon ti reflechi, fè yon ti poze. Gade devan. Pa di l two ta. Li pa janm two ta. Mwen menm, mwen kòmanse a 27 an. Mwen rekòmanse a 27 an. 27 an. Sa vle di, laj ou gen la a, natirèlman, ou ka, li deja twòp pou kòmanse. Ou pa ka kanpe. Depi w ap viv, genyen lespwa. Pa gaspiye ti espwa sa a. Dayè, Bondye gon misyon pou ou. Gon pwochen ki kapab pou l rive, kapab se ou menm pou ki ede l rive. Se ou l ap tann. Degaje w. Degaje w, degaje w pou fè l tounen yon reyalite. Apa de tout etid sa yo ke m fè an, gen anpil lòt talan ke Bondye ban mwen, ke maladi a vini avèk yo. Lè m te fenk malad, se te ekri, se te ekri, ekri ki te rann mwen, ki te yon sòt de terapi pou mwen. Lè m t ap ekri, ekri, ki vin jodi a tounen yon metye, paske m se yon powèt, m se yon ekriven. Se nan FEU, se nan literati menm ke m te antre FEU. Mwen vin yon powèt, mwen vin ekriven. Mwen jwe mizik tou. Mwen gen anpil liv, men m gen 3 ki sòti deja. M gen anpil lòt k ap travay la ke m poko vle soti. E pafwa, se kòmsi m ta ka di sa m te vle fè resanti an, sa m te vle montre an ke m montre l deja. M pa gon mache prese. Nan liv sa yo w ap gade la a, w ap wè gratitid. Se foto pa m, se foto mwen menm ki sou li. Mwen menm. E ou pral wè lòt kote sou chèz yo, sa w wè deja yo, se toujou mwen menm. Sa vle di Bondye te deja gen yon plan ki trase pou mwen. Mwen ranmase l jan l vini an, e mwen i fè m, mwen fè l, mwen vin moun ke m ye jodi an. Gratitid, se te non sa ke m te bay liv sa pote, an tèm de gratitid pou sè m ke ou sot wè la a. M te di l mèsi. La petite Émilie, rankont, epi pi ba, ou wè sa se gwoup mwen avèk de gwoup zanmi ke m te rankontre, vin rankontre Miami, ke nou fòme Renesans, avèk mon ami Luckner, ki se nèg Pòdepè, ke m rankontre avè l depi 95, nou nan mizik. E m te kòmanse jwe gita depi Ayiti. Sè m te pran pwofesè ban mwen kou mizik. Tout sa yo se te terapi, fason pou m pa t panse, pou m pa t panse negatif, pou m te toujou ret pozitif. Se depi Ayiti m ap ekri tou. Nan dezyèm epizòd la, mwen pa te pale de sa yo an gwo e an laj. Wi, sa se lòt bagay ke mwen akonpli nan lòt bagay. Maladi m tou fè m fè anpil de lòt bagay. E mwen p ap janm bliye zanmi mwen Kilik. Ki depi Okap, m te konn ranje radyo, e fè elektrisite, fè sesi, fè sela. Mwen pa t bay tèt mwen okenn limit, paske m pa konnen kiyès ki te ka ede m pi devan. E jodi a, m vin moun ke m ye jodi a. Enbleman. Se sa k fè m vin prezante w vi mwen. Pou w kapab wè ki pati ladan l ki sanble w. E gade kouman ou kapab sèvi avèk kèk nan yo pou wè si w te kapab vanse. Si w te kòmanse ou kanpe, si w te kapab repedale. Si w potko repedale ditou, pou wè kijan ou kapab fon jan piti piti pou w vanse. Paske Bondye gon plan pou ou. Paske gon moun k ap tann ou pou l vanse li menm. Paske se ou menm ki pral ede l pou l vanse, pou l regle kòz pa l nan vi sa a. Lè w fin reyalize gen de bagay ki ta di w ke ou fini la, ou di non, ou pa ka kanpe. Fò w toujou vanse. Fò w toujou vanse. Pafwa ou gade vizaj ou, ou vin gen yon vizaj adilt, kounye a ou di ok, sa m te ka fè nan jèn aj mwen, m pa ka fè l ankò. Depi ou gen lavi, depi w ap viv, se chèche nouvote, chèche de bagay pou kreye, paske nan kreyasyon sa a, Bondye gen yon plan avè l pou al ede lòt. Chak sa w fè jodi a, se pou yon senp bagay. Pa kanpe pou kanpe. Pa kanpe si w te kòmanse. Gon moun k ap tann ou. Kapab se nan fanmi w, kapab se vwazinaj ou, kapab se menm yon edmi w. Gen de edmi ke ou kapab genyen, yon fwa ke moun nan wè w kòmanse yon lòt moun, li pral fè yon jan, paske li p ap kite w depase l, si l gen ògèy, byensi. An reyalite, medam e mesye, chwa a nan men nou. Delimite tèt ou. Delimite tèt ou. E la ankò, m te pale de l'ENSE, lè m te fenk gradye nan l'ENSE, kote nan foto nan mitan an, se l'ENSE, 95, 98, m te kapab di. Li te ban mwen plak meyè etidyan. Kou lòt kote mwen chita sou yon lòt chèz ankò avèk de moun kanpe dèyè do m. Pandan m te nan l'ENSE a, m te meyè anplwaye. Pase m toujou fè yon jan sou chèz mwen an, m toujou fè yon jan pou m fè tèt mwen parèt. Paske se kòmsi m ta ka di moun ki sou chèz la, se kòmsi li, m ta kapab di, li gon bagay ke l manke pou l ta moun. M toujou fè yon jan ke m gentan pi moun ke moun ki panse ke l pi moun ke moun sa yo a. M toujou fè yon jan pou m parèt, pou m bon, pou m pase, ni se pa nan pil. Wi. E lòt lan, se tou resamman Miami, Babas Productions, ki konnen mwen depi lè m te Miami de tou, ki te konnen nan sakrifis, ki te konn wè devouman mwen, ki te konn wè kote m sòti, ki jan m ap vanse. Se tout yon jenerasyon de Miami Dade College. Mèsi. a tout ekip sa a ki te tou la chak lè m gade chak moun k ap vanse nan bò pa yo a, chak te tounen yon motivasyon pou chak grenn. Entèl pa pral kite m, entèl pa ka kite m, fò nou tout vanse ansanm. Jodi a nou tout se pwofesyonèl avèk yon sèl rèv, pou n ede lòt. Aprè dèzane, aprè dèzane, yon jou w a chita w a di, wi, mwen te patisipe nan ekspansyon entèl, nan reyalizasyon entèl. Non sa se, non pa se pa nan sans ògèy, men se nan sans sa ou vin fè sou tè sa. Paske ou gon rezon ki fè ou la. Chèche l. Pa pèdi tan. 24 sou 24 pa ka plezi. 7 sou 7 pa ka plezi. 7 sou 7 pa ka plenyen, ni 24 sou 24 pa ka se fòt lòt moun. Kote responsabilite pa w la? Kisa w fè avè l? Otokritik. Jodi an, m ap prezante nou tou, aprè tout sa ke w kapab fè pou satisfè tèt ou, pou satisfè dezi w, fò w gade dèyè kote w sòti. Se sa k fè mwen menm, sonje m te pale de Ayiti. Depi lè m te fè metriz mwen an edikasyon espesyal, mwen te gon rèv, mwen te gon vizyon. E vizyon an, se te pou m te retounen Ayiti al ede nan fason pa m. Al bay kout men pa m. Se konsa, mwen fòme, mwen kreye yon òganizasyon ki rele HCRAT. HCRAT se yon sant de reyabilitasyon e de fòmasyon pwofesyonèl pou jenn fi ak jenn gason k ap viv avèk yon andikap e sitou pou sila yo ki gen fèb mwayen ekonomik kapab gon kote yo kapab vin aprann yon metye san ke yo pa bezwen kas tèt, yo pa bezwen anpil lajan pou fè sa ditou. HCRAT se yon sant tou ki kapab ede jèn nan valorize tèt li. Se pa andikap la ki pral andikape moun sa a. Se konpòtman w anvè andikap sa a ki pral vin rann ou andikape. Ou menm tou zanmi m, se pa pwoblèm nan ki fè w ap kriye chak jou. Se ou ki vle kriye chak jou. Wi, m te konn kriye tou. Wi, m pase anpil move moman. Men gon lè k te rive m te di non. M gon rezon ki fè m la. Bondye ki ban m anvi. E siman, se jan de bagay sa yo a, Bondye te kenbe m anvi pou yo. Non sèlman pou bèl fanmi sa ki ban mwen an, madanm, pitit mwen, elatriye. Men misyon sa a, li te ban mwen l. Li te nan lis lan pou m te kapab la pou m al ede frè ak sè m sa yo a. Mwen fòme HCRAT. HCRAT se yon sant fòmasyon pwofesyonèl ki la pou sipòte jèn yo ki pa gen gwo mwayen vin aprann yon metye ki varye, ki rive jis nan 2 zan detid pou fè idantite w. Epi aprè, sa se yon kòmansman, menm jan m te kòmanse a, mwen vin pote l ba yo. Se konsa m te kòmanse. Mwen montre yo wout lan, kounye a yo menm, y a eseye vanse pou pwòp tèt pa yo. Men misyon pa m nan, mwen kòmanse l. Pati pa m nan, mwen fè l. Atravè HCRAT. E mwen p ap senpleman di ke mwen la oubyen HCRAT la, men m ap toujou di Bondye mèsi paske posibilite sa yo a pa t ap posib si Bondye pa t deja planifye yo. Men yo pa t ap janm vin reyèl paske se pa anlè a yon men ap soti vin di m men sa pou m fè. Bondye ban nou chwa. Kisa w ap fè avè l? Wi, misyon pa m nan, m ap ranpli l. E andikap mwen an, se opòtinite pa m. E mwen sèvi avèk andikap la pou m delibere espri m, pou m delibere tèt mwen. E jodi a, mwen vin sa m ye a. Ou menm, jèn ki gen yon andikap, ou pa dwe kite andikap sa a andikape w. Ou menm zanmi m, ou kapab di ke m pa gen yon andikap, men yon andikap pa oblije sèlman fizik. Li kapab tout lòt andikap. Gen parès, gen magentan, tout sa yo se andikap, tout sa yo se ekskiz. Pa kite yonn nan yo andikape w. Degaje w. Gade devan, gade devan pou w ka vanse. Paske misyon ke w gen sou tè a, fò w ranpli l avan ke w pa egziste ankò. Fò w ranpli l. Fò w ranpli l. Degaje w pou w vanse. Medam e mesye, yon lòt fwa ankò, m ap envite nou pou nou kapab tounen solèy chemen nou, pou nou klere devan nou. Sou wout n ap vanse a, tout lòt moun ka ba w lòt konsèy, ka ba w ti sipò, ka ba w mwayen, posibilite a pou kòmanse. Men solèy pou ki klere vrèman an, se ou menm pou ki kreye l. Soyez le soleil de votre chemin, mesdames et messieurs. Zanmi m, delimite tèt ou. Delimite tèt ou. Mwen soti de zewo sou chèz woulant mwen. Dayè, ke m te lwe pou 42 dola chak mwa pou yon bon ti tan. À Dieu soit la gloire. Wi, à Dieu soit la gloire. Mwen sonje kote m sòti. Mèsi Jezi, jodi a pou kote m ye a. Mèsi ankò pou demen kote ou panse, ke w deja planifye m ap ye a. E m ap fè efò pou m la kote w vle m ye a. Paske rès la se nan men m. Ou ban m posibilite a pou nou vanse. Mèsi. Gen de moman nan lavi sa, ou gen dwa mande poukisa w ap viv, poukisa se ou, poukisa l pa t pran m yon fwa. Non, ou poko prèt pou w ale, paske fò w reyalize misyon sa a. Misyon ki la pou ou a, fò w reyalize l. Ou gen dwa pa konnen kan, kouman e kòman. E jodi a m ap di w, ou menm zanmi m, pwoblèm yo reyèl, difikilte yo reyèl. Wi, chak jou nou rankontre yo. Chak jou yo la. Pafwa ou pa konnen kisa w ta fè, kisa w ta bay. Men jodi a m ap di w, jou w ta santi w ta vle ri, ta fè yon ti souri, epi w pa gon moun pou ki souri avè w, ri ak tèt ou. Jou ou menm ou santi ou ta chante. Pa gen moun pou ki ekri mo yo pou ou, ekri yo ou menm. Gen yon jou ou ta ka rive tankou mwen menm ou santi ou ta ka danse. M te danse ak tèt mwen. M te danse nan espri m. Danse pou kò w. Paske m konnen m te vini sou tè a pou kò m. M pwale pou kò m. Bonè m, kontantman m se nan mwen. Sa vle di, si tout sa yo se nan mwen Bondye ban mwen yo, chwa a nan men m. M ap ri ak kò m, m ap ri pou tèt mwen, m ap chante pou tèt mwen, m ap danse pou tèt mwen. M pa bezwen yon ekskiz. Si entèl te la, m t ap ri. Si yo te fè sa pou mwen, m t ap danse, m t ap chante. Non, delibere espri w. Kan tout bagay sa yo vle rive, Delibere espri w. Fè yo pou kò w. Bonè w, se nan men w sa ye. Pa gen moun ki dwe w sa. M ta kapab di sèl manman w ak papa w, tankou mwen menm. Depi w adilt, ou gen laj pou pran responsabilite w, se degaje w, degaje w, degaje w pou w reyisi. Kèlkanswa jan sa ye, leve defi a. Eskiz ou pa, demen si Dye ve, w ap fas a fas ak reyalite a. Ou pral vle gad agoch, ou pral vle gad adwat, w ap leve tèt ou gade anlè, oubyen gade atè. Non, devan. Zanmi m, frè m, sè m. Motivasyon Plis se yon aktivite ke m kreye depi 2017 nan optik sa a, pou m fè ti pale avè w, pou m ba w de konsèy, de konsèy avèk de egzanp mwen menm, kote m wè m soti m rive la a, medam e mesye, gen bagay m p ap janm gen kouraj pou m di yo, men m pase anpil depi nan peyi m pou m rive la a. Lavi a pa fasil. Li ka ankò pi difisil si w pa konnen poukisa w la. Jodi a, m ap envite w, m ap konseye w, zanmi m, let it be. Travay bò pati pa w la, let it be. Fè pati pa w la, zanmi m, let it be. Sa Bondye vle w ye a, se sa w ap ye. Ou ka fè chwa w. Pa bliye nou fèt à l'image de Dieu. Responsabilite a se nan men w ke l ye. Pa gade sa vwazen an fè, pa gade sa vwazin nan fè. Menm si vwazen an gran nèg ou ka ti nèg, men yon ti nèg ki fyè, ki rive ak syè li. Se lekòl la, kenbe l di. Fòmasyon teknik lan, kenbe l di. Kèlkanswa sa w jwenn nan, kenbe l. Li kapab se pasaj oblije a pou w rive nan somè kote Bondye planifye pou ou a. Men, pa gen, ou pa ka rive nan 10 san w pa kòmanse nan 1. Zanmi m, mwen p ap janm bouke di w sa. Delimite tèt ou. Delimite tèt ou. Wi. Mwen konnen tout sa ki kapab ap pase nan tèt ou la. M ta kapab di, mwen konnen anpil nan yo. Tout modèl ekskiz yo. Gen nan yo ki reyèl. M konn al lekòl. M konn chita sou ban, sou chèz mwen, m gon chèz devan mwen. Vant mwen, do m ap tèlman fè m mal, men m rete la. Dayè, doktè te di m, si m ka fè 20 èdtan sou kabann, fè 4 sou chèz. Mwen menm, mwen fè revè a. M konn fè 22 zèdtan sou chèz la. Pye m anfle mewotè. Pafwa, m gen spam. M oblije tann yo desann pou m soulaje. Lavi a pa fasil. Siksè pa fasil. Men, pou moun ki vle yo, y ap goumen pou yo rive ladan l. Mwen pa janm bouke travay. Mwen pa janm di pouki se mwen ki vin sou chèz la, pouki se pa yon lòt. E jodi a, m ap di w, se pi gwo kado ke m ta kapab resevwa nan vi m, chèz woulant sa a. Chèz woulant sa a chanje lavi m. Pafwa gen yon kalòt ke lavi sa ba w, gen yon desepsyon ke w jwenn, gen yon imilyasyon ke w rankontre, Gon deblozay ou ladan l, fòk ou te pase nan yo pou w te ka soti tou nèf. Jodi a zanmi m, apre w fin tande Delimite tèt ou, ti kozri sa a, twazyèm epizòd sa a. Apre w fin tande ti pawòl sa a, tanpri mwen konseye w. Si w se yon moun menm jan avè m ki te soti yon kote, ki rive yon kote, di beni swa Letènèl. Si w te yon moun ki pa t konnen ki kote pou te touche, ki kote pou te manyen, oubyen w te wont sosyete, ou pa t konnen ki sa w dwe fè, di wi, m pran jwenn yon ti fòs, m pral kòmanse. Se vre nou nan konfinman, men kòmanse trase plan w depi lakay ou. Jou nou soti ladan l, w ap soti tou nèf. E konfinman sa a kapab se yon eleman tou pozitif pou ou, pou ou vanse, pou ou reyalize vi w. Petèt li mete w nan yon sitiyasyon pou w panse, pou w reflechi, pou w gade dèyè kote w soti, pou w wè kote w ye kounye a, pou w fè sa m ta kapab rele yon analiz pwofon de ou menm. Lè w ap sòti, w ap sòti tou nèf. Fè de ti tan sa ke w ap pase lakay ou a. Fè de ti tan sa ke w ap tande sa a. Fè de ti tan sa ke w konn tande lòt bagay pozitif nan tèt ou. Mele yo ansanm. Di wi. Apre konfinman sa, oubyen pandan konfinman sa a, m s on lòt moun. M pral wè bagay yo yon lòt jan. Ke w te panse gen moun ki dwe w, non, ou dwe tèt ou. Pretèks jodi, responsabilite demen. Nan magentan magentan, se li k mete w la. Petèt, li pa janm two ta. Pa janm bliye, mwen menm, tout sa w sot wè la yo a, se aprè 27 an. Se apati de 27 an ke m kòmanse. Li pa janm twò ta. Dabò menm, plan Bondye a pa ka gen twò ta ladan l. Delibere espri w. Fè de ou yon egzanp nan tout sans. Nan tout sans, nan tout sans. Epi, sonje, lè w fin rive nan pwen kote w bay tèt ou pou rive a, sonje kote w te ye. Epi, ranmase kèk lòt zanmi ke yo te ènmi, pase pa lòt moun pou sipòte lòt. Paske misyon n sou tè a, se yonn pou ki ede lòt. Pa kite okenn opòtinite ale. Pa kite okenn opòtinite pase devan w. Menm si l te yon vigil, se ou pou ki maksimize l, maksimize l, maksimize l. Mwen espere ke ti eksperyans pa m sa a kapab motive w, ba w yon ti kras motivasyon anplis pou w wè kijan ou kapab vanse nan lavi sa a. Pa gen anyen ki di li oblije menm bagay, men lesansyèl se reyalize vi w nan yon bagay. Fè pati pa w la, let it be. Thank you very much. Mèsi anpil. Delimite tèt ou. M ap envite w delimite tèt ou. Pa janm bliye. Pretèks jodi, responsabilite demen. Delimite tèt ou. Delimite tèt ou. Mèsi anpil.